Paske menm lè n ap bat bwavo pou li, m toujou di l sa, kote yon fanatik ap di w ou bon, mwen m pa ka di w bon deja. Lemoineson Destany dit Ti Lemoine. Se 2 jèn gitaris sa ki genyen sèlman 14 an ke anpil moun ap pale de li sur les réseaux sociaux. Malgre gen yon pakèt zen aktyèlman, sa pa anpeche ke videyo Ti Lemoine yo viral notamman sou YouTube. Men Ti Lemoine, ou kapab wè ke li t ap jwe nan Septentrional, se paske li genyen yon trè bòn pwoksimite avèk Kenel Antoine ki se modèl ke l ap swiv. A prèv, Ti Lemoine jwe tout pèfòmans Septentrional dènyèman nan fèt timoun yo nan Okap Ayisyen. Se misye ki t ap jwe gita Kenel Antoine nan e nou wè kòman Ti Lemoine te tèlman byen pase, se te yon bagay ekstraòdinè. Misye swiv Kenel Antoine à la lettre. Men kòman Kenel Antoine wè Ti Lemoine? Ki enpresyon misye sou pèfòmans Ti Lemoine? Èske pou Kenel Antoine, Ti Lemoine atenn nivo ke misye dwe atenn pou ke li vin yon gitaris pwofesyonèl? E kòman rankont Ti Lemoine avèk Kenel Antoine te fèt? M panse ke li enpòtan pou konnen detay sa yo. Ebyen, m deside pataje avèk ou yon entèvyou ke yon konfrè jounalis a Cap-Haïtien qui s'appelle Samiwan te reyalize avèk Kenel Antoine aprè dènyè pèfòmans Ti Lemoine nan Septentrional. Ekoute. Depi kèlke tan, sitou pandan ane 2024 la, nou kab remake yon jèn gitaris ki se yon adolesan nan lakou Gonayiv ki se Ti Lemoine, ki li menm nan yon entèvyou m te remake papa l k ap di li te mande l pou l swiv ou. Lòske ou tande yon deklarasyon konsa, ki efè sa fè sou ou? Bon, avan menm papa l te fè deklarasyon an, mwen te gentan okouran. Paske mwen menm avèk yo, nou kominike. E se yonn nan rezon ki fè mwen m santi m fyè dèske jodi an li jwenn opòtinite an pou l jwe sou stage Septentrional, kote mwen menm mwen la avèk li, paske se te yon rèv lontan karese. Men malerezman avèk letan, nou konn jan difikilte yo ye ann Ayiti, li pa t parèt fasil pou n te rankontre. Donk, se pa jodi an sa t ap fèt, men li rive fèt kanmenm. Sa se yon premye bagay ke m swete swete nan lavi l. E kite m di l, paske m konnen gen anpil moun ki pral tande, mwen m ap pwofite okazyon an pou m ankouraje l atravè pataj ke m ka fè ansanm avèk li nan des notions de guitare, ou konn nan bezwen, so nosyon de gita ke m pral ba yo, li pral enterese l, sa pral ankouraje l, e lè ke mwen fè l vini la, se yon fason pou m ankouraje l e pou m prezante l a nou, pou l ka gen, kòm m te kab di w, anvi de jwe, anvi de travaye. Paske menm lè n ap bat bwavo pou li, m toujou di l sa, kote yon fanatik ap di w ou bon, mwen m pa ka di w bon deja. M pral di w ou dwe travay. E si yo ta ba w nòt 80 sur 100, men se pa nan egzamen ke w ye, mwen m pa ka ba w 80 sur 100, m pral oblije ba w 50 sur 100. Poukisa? Paske moun sa yo k ap di w bon an, si mwen menm m pa mete w nan sitiyasyon pou travay plis, demen si Dye vle pral gen yon lòt moun ki pa Ti Lemoine ki pral pran tan pou l travay, epi moun sa a, se li yo pral wè, yo pral di, a, moun sa pote yon touch wi, sa pa Ti Lemoine non, sa plis avanse ke Ti Lemoine wi. Men si m kenbe w yon fason de sòt ke w travay, m panse sa ap ede w plis. W ap kenbe, pa egzanp, mwen menm ki gen 14 an nan Septentrional la, so, m fè efò pou m desann vin jwenn Septentrional, eskize m pou ekspresyon an, paske stil de mizik ke m t ap jwe avan, ke m te nan Septentrional, enfliyans mizikal ke m te gen an, li pa Septentrional, paske Septentrional li menm, l ap jwe mizik de dans, men mwen menm, m te plis travay mizik espektakilè. Donk, an se sans, la, se tankou m te kab di w, m te plis itilize teknik one man show, ok? Trè souvan, m ap jwe yon seri de bagay ke m pa ka fè la nan Septentrional. Men malgre tou, m fè yon jan pou m adapte m, paske mwen m se yon likid. Nenpòt kote w lage m, m sipoze pran fòm li. Whatever. Kèlkeswa l te òkès, bon, m pa bezwen site. Men n gentan konprann sa m di a. Bon bagay Kenel, e m renmen imilite a tou. E sa montre ke travay w ap fè a li pozitif pa rapò a de jèn ki montre ke yo enspire de ou. Mentnan, ou menm, kòm yon ene, lòske gen de jèn konsa ki montre ke w se modèl yo, ki montre ke ou se moun y ap swiv la, yo ta renmen e swiv tras ou, oubyen yo vle kontinye swiv tras ou, ki efè sa fè sou ou e ou menm tou, ki konsèy ke w gen pou yo? Bon, yon pati nan konsèy mwen an, m gentan pataje l avèk ou. Bò kote Ti Lemwàn, pou Brutus ankò, se yon jèn, se premye moun ki voye videyo ban mwen. pou l pwouve m kijan l enterese, kijan li menm li pran travay mwen an, ok, li mete l an valè. E li te twouve moun ki t ap di l, rele l nan telefòn, se de mizisyen. Paske pa bliye, m ap tou di w sa tou, gen anpil Kenel Antoine, wi, ki nan lari, ki anndan kay. Gen nan yo k parèt tèt yo, gen nan yo k pa parèt tèt yo. Konprann sa m vle di w an? So, gen moun ki rele l, ki kritike l negativman palan, ke poukisa se mwen l chwazi pou l, ok, kòm idòl, but li di se li, ou konprann, paske m enspire l anpil. E m gen anpil lòt moun ki m enspire, m gen anpil elèv, men gen mesye sa yo gen, yo jwenn chans pou yo vin sou stage Septentrional, men gen lòt, yo pa nan mond sa, ok, se nan mond ou konn bagay yo. Y ap jwe pou Bondye, so, yo diferan, men m gen anpil. Men konsèy ke m ka bay yo pou yo menm, se kontinye travay, pa al tande moun k ap di yo bon, yo fò, bat bwavo pou yo, epi k ap mande yo pou yo vin jwe, kouri jwe nan benn, kouri jwe nan djaz, epi kounye a la, pou yo lage kò yo, pou yo panse yo fin atis, yo fin sipèsta, paske mwen menm jiskaprezan m ap aprann. E mwen menm se yon moun ki pa lage rechèch mwen, ni liv mwen, ni odisyon m, paske mwen m fè yon bagay kote toujou ap aprann, tout kote m jwenn m ap aprann. E pou mwen menm, m sanse ka di, m p ap ka fin aprann, sitèlman gen bagay pou nou aprann. Donk si yo vle rive, si yo vle pou yo rete, ok, aske yo toujou ap site non yo de jenerasyon an jenerasyon, menm si yo menm yo p ap rete viv de jenerasyon an jenerasyon, yo sipoze travay pou yo kite tras yo nan nivo ke moun nan di, oh, mezanmi, so jiskaprezan m poko atenn objektif lan pa rapò yo menm. Merci infiniment à Samy One ki te reyalize bèl entèvyou sa a. Hein, si w bezwen entèvyou a an entegralite, paske Kenel Antoine pale sou lòt sijè, jounalis la poze l kesyon sou d'autres sujets ki gen rapò avèk lendistri mizikal ayisyèn, ou kapab al tcheke sou paj, sou chanèl Samy One pou genyen entèvyou a an entegralite. Men kite m di w, m remake se dènye tan gen yon evèy de konsyans bò kote mizisyen yo ki ap bay des jeunes talentueux opòtinite pou yo pèfòme an live. Nou raple n resaman pandan retour de classe a Cap-Haïtien kote yon Ti Pozo t ap fè yon pakèt lòbèy, Richie te bay yon jèn batè an pèfòme sou batri a, se te yon bagay ekstraòdinè. Nou te konn plis wè chantè yo ki ap bay des jeunes chante, men pa fòseman mizisyen ki lage enstriman nan men yon jèn pou li jwe. E sitou nou te kap wè Kenel Antoine, pa egzanp, ki te bay Ti Lemoine an tout latitid pou ke misye te jwe tout konsè la nèt. Sa se te bagay ekstraòdinè. M pa konnen kisa ki kache dèyè evèy de konsyans sa a, men m panse ke si li kontinye, l ap bay rezilta. Si ou menm ou konnen kisa ki kache dèyè evèy de konsyans sa a, di m sa an kòmantè. À bientôt.